Bonjour, bonsoir mes amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an kote ou pral genyen pou divètiw. Mwen espere kew byen ke fanmiw anfòm ke aktivitew ok. Map di yon gwo tonton mèsi a chak grenn moun ki te pran tan yo pou yo te gad videom nan e abòne avèk mwen. E yon lòt gwo chay mèsi ankò pou chak moun ki pral pran pasyans yo pou yo gad videom nan e abòne avèk chanèl mwen an. Jodi a mwen vini avèk yon lòt bèl videyo ankò ki se yon deba de lanmou. Pou ou menm, kisa lanmou ye? Kijan lanmou manifeste lakay ou? Epi, èske vrè lanmou an egziste? Si w ta renmen konnen repons de 3 kesyon sa yo, kontinye gad videyo a. Ok mes amours, pa bliye ke mwen te di ke lè mwen ap fè jan de deba sa yo, map pran sijè a, map voye l bay 3 oubyen 4 zanmi, e repons ke yo fè mwen, map fè screenshot li pou mwen montre l nou nan videyo a. Malerezman, sa pap ka posib jodi a paske mwen pa tèlman abitye, mwen pa tèlman konnen kijan pou mwen ta fè screenshot foto an pou mwen ta montre nou anlè nan videyo a pandan ke mwen ap li l pou nou, men mwen ka li l pou nou nan telefòn mwen. Ok, m kwè ke nan pwochen deba a, mwen ka mete screenshot la nan videyo a kote nou tout lan nou ap ka wè li. Pou nou kòmanse, kisa lanmou ye? Lanmou se pasyans. Lanmou se tolerans. Lanmou se lè gason an wè fi a san makiyaj oubyen li wè fi a avèk yon rad ki pa atire l oubyen li wè tèt fi a pa penyen malgre sa li toujou renmen l. Lanmou se lè ke ou santi ke san patnè w lan ou vid oubyen ke lavi w pa gen sans, oubyen ou santi ke ou pèdi on mwatye nan ou menm. Lanmou se lè ke ou prè pou tande mennaj ou lè l ap rakonte kijan jounen l te ye, te mèt li ap rakonte yon istwa ki pa enteresan. Pou mwen, lanmou se lè ke gen yon bèl kemistwi nan mitan moun sa yo, kote ki pa gen egoyis e kote youn twouve lòt vrèman, vrèman atiran e ke youn prè pou fè nenpòt bagay pou rann patnè li an ere oubyen erez. Nou tout konnen ke gen diferan tip de lanmou. Tankou gen lanmou foli. Se pa egzanp, gason an ka wè fi a la, li renmen fi an, sa domine l, li anvi pou l ta gen fi sa nan men l. Donk li al pale avèk fi an, yo travay pou sa pou jiskaske yo ansanm. Lè yo ansanm, yo kòmanse ekri souvan, rele souvan, lanmou kòmanse tonbe, epi aprè kèlke mwa, gason an santi ke li pa t gen lanmou pou fi an ditou. Li kòmanse pa enterese avèk moun sa a piske l vin kòmanse pa santi anyen pou li ankò. Konsa lanmou an vin kòmanse kraze, fi a kòmanse soufri, epi tout bagay fini. Nou gen lanmou parantal, se lanmou manman, papa, kote paran w yo fè ou santi w alèz, yo alèz avè yo, avè w, ou ka rakonte yo nenpòt bagay, yo ba w afeksyon, yo ba w tan, yo men yo trete w tankou prensès. Gen lanmou fratènèl, se lanmou moun legliz ou yo, kote lè yo pa wè w, yo rele w nan telefòn pou yo mande w èske w byen, si w malad yo pase priye avè w, ou menm tou ou santi ke ou nan yon asanble, ou nan yon fanmi. Gen lanmou konfliktyèl, lanmou konfliktyèl se tankou yon lanmou ki toujou gen diskisyon, yon lanmou ki toujou gen pwoblèm, de moun sa yo, yo gen anpil gwo karaktè lakay yo, youn pa tolere lòt fasilman lè lòt la fè l yon bagay, men se de moun ki damou, yo gen lanmou enkondisyonèl. Nan bagay, nan relasyon sa nou ka di ke pa janm gen yon repo, toujou gen strès, men malgre sa moun sa yo pa janm panse a separe. Nou gen lanmou sansyèl, nou gentan imajine ke lè nou tande sansyèl la, sa vle di nan relasyon sa, moun sa yo pa ka detache de youn lòt fasilman, gen anpil lanmou, anpil sèks, epi anpil afeksyon ki bay nan relasyon sa. Epi gen lanmou platonik, lanmou platonik se yon lanmou ki pur, yon lanmou ki pwisan, kote moun sa yo pa ka separe de lòt menm pou yon segond, yo santi yo ka viv ansanm, yo wè tèt yo ansanm nan futur, epi yo gentan imajine demen yo ansanm. Ok, sa vle di ke nan relasyon lanmou platonik sa, gen anpil bèl lanmou, anpil bèl ti pawòl, anpil bèl ti karès ki fèt, moun sa yo, youn respekte lòt, non sèlman yo viv tankou mennaj, men tankou yo viv tankou frè epi sè, oubyen yo bay lòt konsèy. Dènyèman, nou genyen lanmou dezenterese. Nan relasyon sa, moun sa yo ka genyen 2 zan, rive jiska 5 an, paran yo gentan okouran de relasyon an, yo gentan ap bati yon vi, yo te kòmanse ap cheri lòt, bay youn lòt afeksyon, youn pa t ka wè vi yo san lòt, epi, aprè kèlke tan, swa gason an, swa fi an vin pa sou relasyon sa ankò. Konsa, moun ki toujou sou relasyon an, moun ki toujou renmen mennaj li an pral fè anpil sakrifis. Gen de sakrifis li pral fè ki p ap menm fè l plezi, ki p ap menm fè kè l kontan, men kanmenm l ap eseye fè l jis pou l ramne mennaj li an bak, pou mennaj li an ka sou li. Nan relasyon sa, fi an oubyen gason an, moun ki toujou damou an toujou soti wont, li toujou soti dezespere, konsa apeti l pral koupe, li ka pa ka dòmi e l ap vrèman soufri. An nou gade avèk mwen ide ke 3 zanmi nou yo te bay sou sijè sa. Rete swiv. Premyèman nou gen zanmi nou Belinda ki di, Pou mwen lanmou se bèlte, se pasyon, se afeksyon dè de kote. Se atansyon mwen avè l pral mete an evidans. Lanmou se konfyans, se konpreyansyon, se tolerans sou defo e apresye kalite. An gwo, lanmou se yon sèl fòs ki ini de wayom ke l te prè, ke l te lwen. Nou gen zanmi nou Dayou ki te di nou, Pou mwen lanmou se anpil bagay, e lanmou manifeste sou tout fòm. Chak moun gen fason pa l pou l pwouve yon moun ke l renmen l. Swa pa dè pawòl, swa pa dè zaksyon, lanmou se respè youn pou lòt, se sakrifis, se sansibilite, atansyon ak afeksyon, tan, eksetera. Nou gen zanmi nou Duverzon, zanmi nou Duverzon te di, Lanmou se yon santiman ki manifeste nan yon moun. Pafwa lanmou konn ap gide w li mennen w kote w pa t panse. Pafwa lanmou vrèman gou pou moun ki konprann li. Konsa lanmou konn ap fè w soufri, kriye, lè w mal pratike l. Anfen lanmou se yon istwa inesplikab. Li te di nou ankò, Pou m byen di nou ke lanmou gen yon jan li manifeste nan mwen, se yon bagay grav. Paske mwen renmen damou a chak moman e mwen jalou anpil. E si m gen mennaj mwen, mwen p ap kite l pale ak zanmi m e m ap toujou prè pou m la pou li a chak sikonstans e mwen toujou a panse ak li. E sa vin arive fè m pa konsantre m ase sou lòt aktivite m. Se panse avè l, mwen santi m ta tande vwa l a chak moman san pèdi yon segond e m santi mwen ta bò kote l prèske chak minit. Si m ta di m ap di, Waw! Humm! Anfen. Ide sa yo vrèman bèl e vrèman enteresan. Wi lanmou se yon bagay ki inesplikab e li ka manifeste pa plizyè aksyon. Pa egzanp, gen de moun ki depi yo renmen yon moun, depi yo pral rankontre avèk moun nan yo toujou santi ke kè yo bat fò oubyen yo kòmanse timid. Jan yo te konn pale, jan yo te konn mache oubyen sourire, li vin chanje. Depi yon moun renmen w, li pral fè anpil sakrifis pou ou. Pa egzanp, moun sa a, l ap toujou sansib pou ou, l ap toujou vle bò kote w, l ap toujou chwazi pou fè kè w kontan, toujou ekri w, menm lè li nan travay, li pa gen tan, l al lekòl, l al travay, men kanmenm nan aswè l ap ba w ti apèl videyo, l ap ekri w ti mesaj nan lajounen pou l mande w kòman w ye, èske w te manje. Gen de lè tou moun nan konn nan menm sal egzamen, epi ou menm ou malad li aprann sa, li kite egzamen an epi l al wè w lopital la. Tout sa yo se sakrifis. Gen de moun ki byen lwen, li pa menm kote avè w, men piske ou di konsa ke ou malad, ou pa gen lajan pou achte manje e ke ou grangou, li deplase yon zanmi pou li, pou zanmi an pot lajan ba ou oubyen pote manje pou ou. Tout sa yo se sakrifis ke yon moun ki renmen w ka fè pou ou. Ok. Ann gade twazyèm kesyon an ki se, Èske vrè lanmou an egziste? Ann wè kisa zanmi nou yo te di. Nou gen zanmi nou Belinda ki te di, Pou mwen vrè lanmou egziste. Sa pral depann de jan nou pran l lan, efè ke l fè sou nou youn lòt. Jan ke nou bay youn lòt respè e jan ke nou renmen youn lòt. Paske san li, nou pa t ap egziste. Yon vrè lanmou baze sou tolerans, sou abitid, sou amoni kè yo. Jan youn fè kò lòt fè chè de poul. Menm lè yo ta lwen, depi gen tolerans, konpreyansyon, lanmou ap grandi. Nou gen zanmi nou Dayou ki te di, Wi vrè lanmou egziste. Depi w ap viv li w ap konnen. E li fasil pou rekonèt li paske li ka fè w cho lè w santi w frèt e lè w frèt ou santi w cho. Vrè lanmou menm ak distans w ap konnen lè l ap vini. Waw! Li tèlman ekstraòdinè, menm ou menm ou ka pa vle kwè si se li w ap viv. Nou gen zanmi nou Duverzon ki te reponn, Selon mwen, lanmou pa egziste. Pou m byen di w, sè ke lanmou pa egziste pou mwen, paske si mwen ta arive esplike nou, mwen pa kwè 2 jou t ap sifi pou mwen. Paske mwen pa gen chans nan lanmou e a chak fwa mwen ta arive jwenn yon moun ki di li love mwen, mwen mèt konnen pi devan l ap brize kè m. Pou m byen di nou, lanmou pa egziste pou mwen ditou. Sa vrèman fè m tris pou zanmi mwen Duverzan. Zanmi m pa dekouraje, priye Bondye, di Bondye fè w kado yon bon moun. E mwen sur e sèten ke Bondye ka ba w yon bon moun. Wi mwen kwè ke vrè lanmou an egziste. Vrè lanmou an kisa l ye? Vrè lanmou an se inyon, respè, kolaborasyon. Vrè lanmou an se kanpe avèk mennaj ou nan bon tan kou move tan. Dan lasante kou nan lamaladi. Vrè lanmou an se pa tankou gen nenpòt ti fache lè gen pwoblèm pou kouri di konsa ke w ap kite, w ap separe. Non se pa sa ki solisyon an, men solisyon an se gen kominikasyon, gen dyalòg pou nou toujou mete tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm yo. Se sa ki vrè lanmou. Vrè lanmou an, se pa kou on moun vin bay yon ti tripotay sou madanm, sou mari pou kouri di, an se sa vakabon an fè m, se sa vakabòn nan fè m, mwen pral kite l, mwen pral separe avèk li, moun sa m pa bezwen nan vi m. Men se fè mennaj ou konfyans, kwè nan mennaj ou, pale, poze mennaj ou kesyon, priye Bondye pou Bondye toujou ini nou e rezoud sa nou genyen an ansanm. Gen de moun ki konn gen bon moun nan nan men yo, men puiske yo pa respekte moun sa, yo di moun sa nenpòt bagay, yo bay moun sa manti, yo twonpe moun nan, moun nan oblije ale. Konsa yo di ke yo pa janm jwenn vrè lanmou, yo di ke yo pa gen chans avèk lanmou, yo vle rete sèl. Men non, pou gon vrèman lanmou se priye Bondye. Di Bondye pou l ba w bon moun pa w lan. Ok, pa bliye ke yo te di depi nan la kreyasyon Bondye te retire yon zo kòt nan Adan pou l te fè Èv. Sa vle di ke mwen kwè ke chak moun gen yon bon moun pou yo, ki fèt pou yo. Pou nou jwenn bon lanmou se priye Bondye, pa nan di ke Bondye pran anpil tan pou reponn priyè, konsa pou nou al kouri chwazi pou kòt nou, paske sa nou chwazi pou kòt nou an, li ka, nou ka vin gen 2 zan, 3 zan avè l, poutan se tan n ap pèdi, se gwo 2 zan ke nou pèdi avèk moun sa, poutan moun sa menm se yon bagay ke l te vin chèche pou l te ale. Poutan si w te priye, 2 zan sa ou te ka fè l avèk 2 zan avèk fiti mari w. So, priye Bondye, di Bondye ede nou chwazi pito. E konsa, m sur ke tout moun pral di ke vrè lanmou an se pa sèlman nan fim nou wè l, men nou menm nou viv li. M ap di yon gran mèsi a tou lè 3 moun sa yo ki te pran tan yo pou te ban m ide pa yo. Genyen nan yo ki di m ke yo t al ekri ide sa yo nan kaye epi pou yo ekri l voye ban mwen. Sa vrèman fè m plezi, mwen vrèman, vrèman apresye sa e ke m wè ke yo pa t pran sa a la lejè. Mèsi anpil e ke Bondye kontinye reyalize rèv nou. Mwen panse ke ti deba sa se te yon vrèman yon bèl deba. Pa bliye pou kite ide pa w nan kòmantè, di m kisa w panse, èske w panse ke vrè lanmou egziste, kijan w konprann lanmou e kijan w panse ke lanmou manifeste kay yon moun. Ok, an nou ouvè on ti diskisyon se sa ke mwen ta renmen ke nou fè. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, gade asou kote abòne a nap wè yon ti klòch, klike sou li konsa nou ka jwenn notifikasyon de chak bèl video ke mwen lage. Pataje video a avèk zanmi ou, fanmi ou, envite pwòch ou sou chanèl la konsa pou yo ka vin detann yo e jwenn bèl ti konsèy pa yo. Toujou rete konekte sou chanèl la. Nap gen poun wè nan yon lòt bèl video ankò. Ke Bondye kontinye beni nou. Bye! À bientôt! Mouah!